Bonjou, bonswa, byenveni ankò nan chanèl mwen an. La nou wè nan bonm nan, m ap ajoute yon peti sezon, ti piman zwazo, lay, ti sèl avèk epis. Lè fini, n ap kite dlo a bouyi, lè fini pou nou ajoute kribich la. Anvan m al nan kribich la, sa se vyann m ap itilize pou salad vegetable sa. La mwen spray an plato anvan m mete vyann nan pou l pa kole, oswa si w pa gen spray, ou ka mete bè. Sa se vyann sa m ap itilize paske se yon jou dimanch m pa konn fè manje, but m te bezwen fè yon bagay senp avèk byen vit. So, m ale nan makèt la, m achte yon ti vyann fri ki nan frizè yo. Lè fini m fè li. Sa ap fè m mete l anba fou a pou l ka deglase paske l gen anpil glas. Pandan l anba fou a, sa se kribich la m ap itilize pou vegetable la tou. M mete yon ti dlo sitwon, yon ti vinèg. Lè fini mwen kite l tranpe la until dlo nou wè m t ap prepare nan kòmansman bouyi. Kon dlo a bouyi, m ap rense li. Lè m retire l nan dlo sa, m ap rense li. Lè fini m mete l nan bonm nan. M te montre nou kòman m retire ke a, nou konn kòman m netwaye kribich mwen deja. Lè m fin rense li, mwen mete l nan bonm nan. Se yon kribich ki gentan kwit deja, so m pa bezwen mete l pou anpil tan. M te mete l pou 3 minit sèlman, jis pou ti bon sezon, ti gou epis la ka antre ladan. Lè l fini, apre 3 minit, mwen retire l, mete l nan yon lòt bòl. Lè fini dlo a, pa jete dlo a. Gade jan li bèl. Kribich la byen bèl. Pa jete dlo a, paske menm dlo sa, nou pral mete vegetable, tout vegetable yo ladan pou l ka gon bon ti epis. Sa se vegetable sa m ap itilize, li gen brokoli, li gen piman wouj e vè, li gen pwa tann epi yon pakèt lòt bagay. Si w pa vle itilize bagay ki nan frizè, ou ka fè li pou kont ou. Pou vyann nan, se tete poul, nou konnen, vyann poul, nenpòt vyann nan nou vle a, nou ka itilize l. Nou wè m te met vegetable a nan bonm nan, lè fini mwen brase, lè fini m te fè yon kouvri li pou 2 minit. M te etenn dife a anba dlo a paske m pa t vle l kraze. Sonje ke vegetable la deja kwit deja, se jis n ap prepare l pou Ayisyen. La se vyann nan, lè tout glas fin soti nan vyann nan, mwen mete li nan sou sa, epi pou m koupe li. Yo vann vyann, jan m ap koupe l la, yo vann li konsa, but pa t gen l ankò nan makèt la, m te achte li. Lè fini m koupe li. Ou ka koupe li jan w vle, ou pa oblije koupe l menm jan avè mwen. La nou wè jan vyann sa ye la, nou pral wè jan li pral bèl. Sa se chodyè a, m mete yon ti bè, m pa t gen bè, but m te mete yon lwil doliv. Men si w gen yon bè, ou mete yon ti bè, epi ou sote vyann nan pou ba l yon, pou kite l pou yon bèl, bèl koulè. Pa boule l sèlman. La m te chanje chodyè a paske la, nan chodyè a m pral melanje tout bagay ansanm, so mwen te transfere vyann nan nan sa. La nou wè mwen spray, sonje ke si w pa gen spray, ou ka mete yon ti lwil, yon ti bè, si w pa gen bè, ou mete yon ti lwil doliv menm jan avè m. Nou wè jan vyann nan gentan byen bèl, rete branche pou nou wè jan ti salad sa ap gou, l ap bèl. Eseye fè l pou mari w, mennaj ou, si w gon dinè, nenpòt sa w ap fè a, ou mèt fè l. Ou ka manje l a diri, ou ka manje l avè nenpòt sa ou vle. Li gou, ou pa bezwen anyen pou manje l tou. Si w pa vle, ou manje l yon ti wine, se koupe dwèt. M konnen yo rele salad sa stir fry vegetable, but jodi a n ap rele l koupe dwèt vegetable. M pa konnen ki non m ta ba li ankò. But lè nou jwenn non an, n a fè m konnen. Nou wè jan vyann nan gentan byen bèl, paske mari m nan p ap manje ankenn vyann ki gen koulè blanch, fò l pran ti koulè kanmenm. Sa, mwen mete chodyè a, menm chodyè a, mwen mete l sou dife, mwen te mete dife m nan medium, nan nimewo medium nan. Lè fini, mwen mete yon ti, m pa t gen bè, so mwen itilize lwil doliv. Sa se bè sa mwen itilize. Si w genyen l, ou ka itilize l. Ou pa bezwen mete lwil doliv la. Lè m mete yon ti lwil doliv, lè fini mwen mete epis la. Lè m fin mete epis la, mwen kite l kwit pou 2 minit, apre mwen ajoute kribich la. Lè m mete kribich la, m brase l, brase l, brase l, brase l. Lè m fin brase l, li te manke yon ti lwil tou piti, m te ajoute yon lòt ti lwil. E paske m pa gen bè, si m te gen bè, m pa t ap met lwil. Sa se yon ti lwil doliv, sa pa yon pwoblèm. M brase l, m brase l, epi m te kite l pou yon 2 minit. M ajoute yon ti poud zonyon a la, yon ti adobo. Tout sezon w ta vle ajoute, ou mèt ajoute l. Kan gen ti sezon kribich, si w vle, ou ka ajoute l tou. Ajoute sa ou vle. Sonje ou gou ou vle a, ou vle. Si w vle mete magi, ou ka met magi, men m te mete ti poud sa ki te rele goya ladan pou ba l yon bon ti gou. Nou konnen l deja. M ap kite tout sa m itilize pou videyo sa, m ap kite tout nan anba pou nou. La, mwen ajoute yon ti poud laj ankò, paske m renmen laj. Lè fini, mwen ajoute tout vyann nan. Lè fini, n ap brase l, brase pou tout bon ti gou a antre ladan. Mwen te met yon ti sitwon ladan. Lè fini, n ap brase l, brase l. Lè fini, m ap kouvri l pou l ka toufe. Lè w dekouve bagay sa, w ap vle manje l konsa. Lè m di nou salad sa gou, salad sa gou anpil. M konnen anpil nan nou konn wè salad sa, sitou lè w ale nan restoran Chinese yo. So, sa vle di ou ka fè l pou kont ou. Ou pa bezwen al nan restoran pou fè l. Ou gen anpil manje nou ka fè pou kont nou. Rete branche nan Koupe Dwèt Kwizin, n ap montre nou yon pakèt bèl ti resèt. Nou wè jan vyann la, kribich la bèl. So, nan menm chodyè a, m fin retire tout bagay, ni kribich la, vyann la, m retire l. M met on ti epis tou piti nan chodyè a. Lè m fini, m met on ti piman zwazo, on ti po lay, ti po zonyon, on ti adobo, oswa si w vle w ka met on ti magi, oswa ti poud goya si w vle. Men ou pa oblije mete magi paske w konnen epis nou gen tout bagay. Lè w fini, ou ajoute vegetable ou. Lè w ajoute vegetable la, tant w ap mete, w ap bwase pou tout sezon an ka pran tout. Ou pa vle on pati gou, on pati pa gou. Lè n ap mete l, mete l pou epis yo, tout bon ti sezon an ka antre nan salad la. Lè m di nou salad sa bon, li bon. Tout sa mwen itilize nan videyo a, tout vegetable yo avè vyann nan, se bagay ki deja, ki te nan frizè. So, se yon jou dimanch, mwen sèlman te bezwen fè yon bagay byen vit, byen senp pou fanmi an, paske lè dimanch m pa konn fè manje, but jou sa fò m te fè yon ti manje pou fanmi mwen. Lè fini m te fè ti salad sa, mari m nan te fè yon ti diri blan, m te gen yon ti wine, it was, that's it. Epi nou te manje, nou te fini. Yon ti bagay trè senp, ou ka fè l nan dine, ou ka fè l pou nenpòt moun nan. Ou mèt fè salad sa, na di m jan salad sa gou. La mwen ajoute bon ti adobo, tout ti sezon w ta renmen ou mèt mete li, tout sa w ta vle ou mèt mete l ladan pou l ba li bon ti gou. Men sonje ke si w mete epis, ou pa oblije mete yon pakèt bagay. So, mete yo pou nou ka wè. Kòm m toujou di, m pa renmen di, m renmen moutre. La gade jan salad sa bèl ak kribich la vyann nan. Lè m di nou salad sa bon, se yon stir fry Haitian. On stir fry vegetable Haitian. Kòman m ta di la? Fè m ede m chache non pou m ta bay salad sa. Paske salad sa gou vre. Kontinye pataje li avè yon zanmi, yon tonton, yon matant ou. Chanèl la, di yo pase wè mwen. Nou wè m pa t pase kiyè, mwen souke l avè chodyè a, m te toufe li. Lè m te toufe li, mwen pase kiyè ladan. Lè fini m rache yon ti zonyon, si w gen zonyon vyolèt la ou mèt mete l, si w gen zonyon blan ou mèt mete l. Epi that's it. Gade jan bagay sa bèl. Sa se yon, ou, lè m di nou bagay la gou a, li gou. Nou menm fanm ayisyen, nou gen plis ke 10 dwèt nou, wi. Sa se sèlman sa m te pot pou nou. Epi diri a avè yon ti stir fry, mari m nan te ban m yon ti wine, m t ap bwè yon ti wine. Epi that's it. Lè m di w bagay sa gou, li gou, eseye l na fè m konnen jan li ye. Mèsi anpil, anpil. Mèsi pou sipò nou. Kontinye sipòte mwen, kontinye di yon zanmi, yon tonton, ede m rive avèk 5000 abone. Pataje videyo m yo, non sèlman gade yo, peze like button nan, pous ki anlè a, peze l, kòmante. Si w fè manje m yo, si w fè resèt yo, voye foto yo pou mwen. Tag mwen nan Facebook, nan Instagram, nan Snapchat, menm nan YouTube la ou ka tag mwen tou. So, mèsi, Bondye beni nou tout. Videyo ap vini, m konnen m gen anpil request, but tout ap vini. Kontinye pataje Koupe Dwèt Kwizin. Bye bye, Bondye beni nou. Mwah.